liv la, menm chapit la, menm vèsè a, menm kout baton. Amen. Nou nan le livre de Luc, le chapitre 6. Verset 27. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Mais je vous dis, à vous qui m'écoutez, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Ici s'arrête cette portion de lecture pour notre grâce et pour notre plus grande bénédiction. Amen. La paix de Dieu avec nous. Ann nou bese tèt nou kounye a pou nou priye. Pè sen et redoutable, ou gon pawòl pou nou aswè a. Ou gon pawòl pou kè nou aswè a. Nou vle tande vwa w. Nou vle tande la voix de Dieu à travers yon nonm. Men n pa vle tande vwa yon nonm k ap pale anpil. Ensi, Pè, nou dakò pou nou tiyo a, epi pou dlo a, pou nou kanal la, pou travèse nou e jwenn nou nan nivo Bondye. Se kri nou, se priyè nou, dans le nom de Jésus. Amen. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w. Gloire à Dieu. Lapè avè w. Ann nou di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ya, béni soit l'Éternel. Ya, béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Ya. Merci Seigneur. Mèsi, anfòm. Lapè Bondye avè w. Aswè a, pou tout sware ke w pa t la yo, ban mwen fè yon rapèl de sa k t ap di pandan semèn nan. Pou mèkredi, m te rive isi a mèkredi. Premye mesaj ke nou te preche se Qu'est-ce que la haine? E nou t ap bay tout definisyon la haine ak sa ki kache dèyè l. E dezyèm jou a, se te Pourquoi la haine? E nou t ap bay esplike rezon k fè moun konn rayi moun. Twazyèm jou a, lapè Bondye avè w. Nou gentan rive nan vandredi la. Se te yon kesyon de les dégâts causés par la haine. E yè swa ankò, se te double les dégâts causés par la haine. E aswè a, se comment combattre la haine. Kòman yon moun kapab konbat la haine. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Lapè Bondye avè w. M te anfòm, m te anfòm, m pa konn sa k ap pase. Enben, n ap kontinye, n ap plonje. Men ou konnen, Bib la di, lè m rele louwe Letènèl, m delivre anba tout ènmi m yo. Konbyen moun ki vle rele enpe louwe Letènèl aswè a? Ann nou rele avè m, louwe Letènèl! Louwe Letènèl! Louwe Letènèl! Louwe Letènèl! Louwe Letènèl! Ann nou bat yon bravo pou Jezi ki merite glwa, louwanj e lonè au siècle des siècles. Li ki kenbe nan men l les clés de la mort et du séjour des morts. Il est le lion de la tribu de Juda, la pierre angulaire. Bat bravo a pi fò pou li. L'étoile brillante du matin, la rose de Saron, le lys des vallées, la postérité de la femme, le Dieu vivant et vrai, le Dieu extraordinaire, le rocher des âges, rocher des siècles, zanmi fidèl. Amen. Lapè Bondye avè w. Kòman konbat la haine? Nou konnen ke l pa fasil pou moun goumen ak peche sa. Yè swa, nou te fini nan nòt sa ki te di, Gade non, se pou w degaje w, degaje w pou w fè yon efò pou Bondye delivre w, paske w pa ka ret konsa. Konbyen moun ki dakò ak sa? Ou pa ka ret konsa. Fòk gon bagay ki pase. E nou ap dekouvri jodi a, men kijan Bondye vle delivre w. Premyèman, anba la haine, ou menm ke dyab la te gentan posede, ki te gentan gon tèl demon, ou menm ke baka te gentan kouvri, ki te gentan ap mache avèk yon liy, yon avalanch de démon, kòm la haine, la vengeance, rancune, l'orgueil, ke dyab la t ap itilize anndan lavi w, san w pa t ka konprann, san w pa t ka dekouvri. Nou vin di w, ou gen mwayen pou konbat li. Konbyen moun ki avè nou la? Petèt, ou gen moun ki fè w bagay ki dwòl, bagay ki di, e l ap kontinye fè. Paske, m sonje, m t ap pale premye jou a de yon dam ki m jwenn anndan nan legliz apre nou fin preche e k ap di nou kòman li gen lahèn nan kè l. E lè m ap gade dam nan, m wè le démon de la haine menm ki posede l. E dam sa, l ap deklare, li di m, Frè Daniel, nan pwoblèm ke m tonbe la, se ke lè m renmen yon moun, m renmen l nèt. Men lè m rayi l tou, m rayi l nèt. E l di m, se sa k pase m la, paske mari m tèlman fè m bagay, m vin rayi nonm nan. M bay nonm nan chanm li. M bay nonm nan pozisyon l, paske m pa vle wè l ankò. Tèlman m rayi l. Li di m, Frè Daniel, m pa ka esplike w tou sa l fè m, men m sonje pandan m te Ayiti avè l, li fè m youn nan bagay ki fè m kòmanse rayi l, pandan ke m te renmen l anpil. Kisa l fè mwen? M gen yon kont avè l, yon bagay avè l, n ap diskite, epi l pran m, li trennen m. Lapè avè w. Li pran m kareman, l trennen m atè sou do. E ou konnen atè a pa asfalte, li pa, konprann. Epi l di, do m ap dechire. Sa pa di nonm nan anyen. M rele anmwe, li pa tande. M di, di m, frè Daniel, kisa m fè nan tèl sikonstans? Paske lè m renmen, m renmen nèt. Lè m rayi, m rayi nèt. M vini, m kòmanse priye pou li. E kan nou kòmanse ap priye ansanm, e l kòmanse pran konsyans ke avèk demon sa l pa kab al nan syèl. Lapè Bondye avè w. Bondye vin kòmanse abiye dam sa avèk lamou. E menm kote a, li fin dakò ke li pral renmen nèg la. Menm si li te rayi l, men gon lòt bagay li ta renmen rezoud. Li di m, Frè Daniel, lè m rive nan kay la, si nonm nan kontinye fè m bagay ki pa sa toujou, kòmsi la pou m kontinye renmen l? M di, Wi, se pou w al renmen l, paske, amen, l'amour et la haine s on konba, s on batay ki genyen. Se pou chak kout e bagay mal ke moun nan fè w, amen, pou ba l yon kout lamou. Li ba w yon kout la haine, ba l yon kout lamou. Konbyen moun ki avè nou la? Gen moun ki di, Frè Daniel, èske l posib vre pou m reyisi ladan l? M di wi, byenneme, li posib pou w reyisi si w dakò pou koute la parole de Dieu. Konbyen moun ki tande sa m ap di a la? Bib la di, premye mwayen ke w genyen pou w rezoud pwoblèm sa, pou w konbat li, se sonje an tou premye lye, se kretyen w ye. Amèn, amèn, amèn. Sonje ke w se kretyen. Reprann ou. Ou menm ki gentan plonje nan vale sa, nan twou sa, ki gentan rive byen lwen nan la haine, paske w gen rezon pou w ta rayi. Men Bib la voye di w, ou pa gen okenn rezon. Lò Bib la esplike nou ke nan Jenèz chapit 4, le vèsè 6 a kontinye, e Kayen te gen bagay sa nan kè l tou. Paske Bib la pran l'exemple de la haine menm, se Kayen. Li di, Letènèl dit à Caïn nan vèsè 6, aprè l gade l wè ofrann li pa byen resevwa, Pourquoi es-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu? Vèsè 7, Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage, et si tu agis mal, le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi, mais toi domine sur lui. Konbyen moun ki avè nou la? Wi, sonje se kretyen w ye. Pa kite peche domine w. Pa kite peche kouvri w. Pa kite peche al avè w. Konbyen moun ki avè nou la? Men domine l. Amèn. Domine l. Konbyen moun ki vle domine l? Dominez la haine. Konbyen moun ki vle domine l? Soumettez-vous donc à Dieu. Résistez au diable et il fuira loin de vous. Dominez la haine. Konbyen moun ki vle domine l aswè a? Bay moun kote w la lanmen, di se mwen k pou domine l. Li pa ka domine m. Li pa gen dwa domine m. Lapè Bondye avè w. Dyab la ranje kò l pou l domine nou. Aswè a nou vin pete amèn yon deblozay sou teren an pou n di non, m p ap aksepte dyab kouvri m. Amèn wi. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l non, m p ap aksepte dyab kouvri m. Lapè Bondye avè w. M p ap aksepte dyab kouvri m. M pa ret a dyab. M pa zanmi dyab. M pa ras dyab. Amèn wi. Pou dyab ranje kò l pou l ap mennen sou mwen. M pa dakò. Konbyen moun ki vle di m pa dakò? Lapè Bondye avè w, di sa ansanm avè m, m pa dakò. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Amèn wi. Se mwen k pou domine sou dyab, e pa dyab ki pou domine sou mwen. Amèn wi. Jezi te vèse san l pou m domine sou dyab. Jezi te mouri pou m domine sou dyab. Jezi te pran kalòt pou m domine sou dyab. Jezi te pran sab. Amèn wi. Yo te krache nan figi l pou m domine sou dyab. Yo li te met kouwòn pikan nan tèt li. Se pou m te ka domine sou dyab. Jezi mouri pou m domine sou dyab. Jezi resisite. An nou di resisite. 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 Amèn, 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 amèn. Si Jezi resisite, se pou m ka domine sou dyab. Lapè Bondye avè w. Ey, bay moun kote w la lanmen, di repran nou, repran nou, sa k pase w la? Repran nou, repran nou, ranmase pye w. Repran nou, ranmase pye w. Pa kite bagay fè w pèdi kontak Bondye. Pa kite lahèn fè w pèdi kominyon Bondye. Pa kite lahèn fè w pèdi, amèn wi, relasyon ak Bondye. Relasyon m ak Bondye se li k pi presye. Mwen pito gen Jezi pase tout bagay. Amèn, amèn wi. Amèn wi. Touye m, rache m, ban m Jezi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi, lè peche m ap fè m soufri, m pito gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ta kapab bay. Ou la? Sanble w la vre wi. M ap swiv sa wi. Lapè Bondye avè w. Dezyèm mwayen pou konbat li. Ay! Gade avèk mwen Lik chapit 6, vèsè 27, 28, à la gloire de Dieu. Lik 6, kote n te li, vèsè 27, 28, e n ap kenbe plizyè fwa nan Lik la, paske w konnen se le sermon sur la montagne. Se sèmon sa a Jezi te bay nan kondisyon wayòm li. Li di, si yon nonm vle rantre nan wayòm mwen, men kòman pou ye. Konbyen moun ki avè m la? Egal, nou pa ka jwe ak sa. Nou nan Lik chapit 6, vèsè 27, 28 ki di, Moi je vous dis, aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent, bénissez ceux qui vous maudissent, priez pour ceux qui vous maltraitent. Konbyen moun ki avè nou la? Ah, frè mwen, lanmou oblije kòmanse foure pye l nan bagay la. Bib la di si yon moun rayi w, si yon moun ènmi w, sa pou fè pou li se renmen pou renmen l. Amèn, amèn, amèn. Ay, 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 gen kretyen m konnen k la ki vle fè levanjil pa w la. M di levanjil pa w la p ap pase. Gen moun daprè sistèm levanjil yo a, se rayi yo bezwen rayi moun ki rayi yo. Amèn wi. Yo di yo wi, labib la m pa pral okipe l. Sa l di a kiyès moun ki ka sipòte l? Men m konnen gen moun ki la k vle al nan syèl, ki vle obeyi ak Bondye. Tout moun ki vle obeyi ak Bondye di amèn. Amèn wi, leve men w anlè di Seyè m vle obeyi avè w. Seyè m vle obeyi avè w. Anben si w vle obeyi Letènèl di w aimez vos ennemis. Moun ki ènmi w yo se renmen pou renmen yo. Amèn wi. Moun k ap fè w mal se byen pou fè yo. Moun ki rayi w, konbyen moun ki avè m la? Se beni pou beni yo. Se pou beni menm moun k ap modi w. Konbyen moun ki vle beni moun k ap modi w? Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Tande, beni moun k ap modi w. Bon, ou vle m di w, ban m di w yon bagay. Ou pa konn si moun sou kote w la e pa moun k ap modi w. Kòmanse lonje men depi kounye a sou li, di l m beni w. Kòmanse beni. Se pou mantalite a rantre nan kè w pou aprann beni. Bay moun adwat ou a lanmen, di l m beni w. Bay moun agoch ou a lanmen, di l m beni w. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l mwen beni w. Amèn wi. Paske w pa janm konnen. N ap kòmanse mache beni. Ou konn nou menm Ayisyen, nou gon vye mantalite nan kò nou. Anyen pa janm bon. Nou pa janm ankouraje moun. Amèn wi. Nou toujou wè anyen pa bon pou nou. Nou pa janm bay moun kouraj. Nou toujou gon lespri negatif. O non de Jezi, se pou mantalite sa a kraze aswè a. Lapè Bondye avè w. Amèn wi. M chase dyab negatif, m chase demon negatif sòti nan mitan nou aswè a. Se lespri Bondye pou renye. Konbyen moun ki vle lespri Bondye renye? Amèn wi. Avèk Jezi, depi Jezi yon kote ou ka fè tout bon bagay. Ah, ou pa t konn sa, depi Jezi yon kote ou ka fè tout bon bagay. Bay moun kote w la lanmen, di l depi Jezi yon kote ou ka fè tout bon bagay. Depi Jezi yon kote ou ka fè tout bon bagay. Amèn wi. Amèn wi. Amèn wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Twazyèm mwayen pou m konbat la haine. Amèn wi. Se vèsè 29 a 31 nan menm Lik la ki di, considérez les causes de haine. Premyèman, sibi, soufri injustice des autres. Vèsè 29 a 31, men sa l di, si quelqu'un te frappe sur une joue, présente-lui aussi l'autre. Si quelqu'un prend ton manteau, ne l'empêche pas de prendre encore ta tunique. Donne à quiconque te demande et ne réclame pas ton bien à celui qui s'en empare. Amen, oui. Ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Ou avè m la? Manman, bagay la dwòl wi la. Considérez les causes de haine. Paske bagay ki pou fè w rayi yon moun, men ni tande, men ni. Yon moun, premyèman, w ap rayi l poutèt li frape w. W ap rayi yon moun, amèn, poutèt li pran afè w, li pa vle ba w. W ap rayi yon moun, amèn, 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 poutèt l ap plede mande w. W ap rayi yon moun poutèt l annik parèt, li pran yon byen l prete l pa remèt. Amèn. Gen sa nan levanjil wi. Nèg k ap vini yo vin prete kòb nan men w. E se yon kòb ou te bezwen wi. Men pou jan moun nan fè mea culpa pou l mande kòb la ou menm ou redi vre al fè eksè ou prete l kòb la, l di w gade non demen aprè midi m sou. Kòb la sou dezan ou pa menm wè l. E lè w wè l li mare figi l sou ou kòmsi se ènmi l ou ye. Konbyen moun ki avè m la? E lè l t ap vin mande w kòb la, jan l te byen avè w, epi kounye a gad jan l ye avè w. Konbyen moun ki avè m la? Egal se rezon sa yo ka fè moun, oubyen ni ou ni moun nan nou youn rayi lòt. Twazyèm rezon, katriyèm rezon, l di, sa w vle pou moun fè pou ou, fè l pou li anvan. Paske se rezon, se bagay sa ka fè w rayi yon moun. E gen pwoblèm sa nan fwaye wi, fwaye de madanm ki chita, li toujou ap tann se pou mari l tèl jan. Si mari l pa tèl jan, li kritike, li fè move san, li lonje bouch li, li pa ka fè sa anvan. Si w se yon madanm ki bezwen mari w ba w kado, se pou w aprann ba l kado anvan. A, m pa konn si w tande sa m di a. Si w se yon madanm ki ta renmen mari w pote flè pou ou, se pou w aprann pot flè pou li anvan. Lapè Bondye avè w. Si w se yon madanm ki bezwen mari w satisfè w sou kabann, se pou w aprann satisfè l anvan. Yon pakèt madanm ki kouche, kouche l nan bò pa l, menm si, gade non, ou konprann sa m di w la, menm si w konprann, li rete la, l ap toufe. Tandike Bib la di kò mari a pa pou li, ni kò w pa pou ou. Amèn wi. Nou youn se pou lòt nou ye. Ou pa ka jennen. Gen madanm nan k rete jennen. Ògèy ki fè l sa wi. Li pa vle pou lè l nan jou a nèg la pou nèg la di, manman si e si w pa e se ou ki te vin sou mwen. Lapè Bondye avè w wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. E koute, lè yon nèg ap joure, l pran pòz l ap joure, oubyen yon fi ap joure mari l. Kiyès ou konnen l ap joure? M te kwè e pwòp tèt li l ap joure ankò. Lapè Bondye avè w. Paske se yon sèl nou vin ye. An nou mèt joure m, m ap ret an silans pou m tande kijan w ap joure tèt ou. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Tou sa w ta renmen moun fè pou ou, fè l pou li anvan. Amèn wi. E depi w fè l pou li, se yon leson w ba li, se yon egzanp ou trase pou li, pou w fè l santi men sa w ta renmen. Gen moun ki pè moun pale l mal. Se pou aprann pa pale moun an mal anvan. Amèn wi. Paske Bib la di nan menm mezi w mezire a y ap mezire w konsa. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki bezwen moun pale byen avè l, se pou pale swa avè l. M dakò fò w pale swa, men ou menm tou aprann pale swa. Konbyen moun ki avè m la? Ou pa ka pale lèd epi w bezwen moun pale dous avè w. Lapè avè w wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. E se tou sa yo ka koze haine anndan kay la. Sa k koze la haine, se manque de compréhension. Lè mesye a rantre sot travay, li chita l ap jwe bezik, jwe domino, plede jwe kat, mache kay zanmi, vizite, pale anpil, radote nan telefòn, epi malerèz la menm, se li k pou benyen, se li k pou benyen timoun, lave, se li k ap fè manje lan tout. Lapè Bondye avè w epi aswè pou nonm ranje kò w pou w vin pran piyay lapè Bondye avè w egal lè konsa ke moun ki gen zòrèy pou tande tande lè konsa yo oblije fè yon ti pale avè w pou yo di w monchè. Se pou manman bourik ki la. E menm bourik konn fatige. Men gen nèg ki vekse. Men se pou pran konsyans. Tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Amèn wi. Egal ou ta renmen sa, gentan fè sa. Gen moun ki gen marye, li pa vle madanm li, m konprann, bay moun anyen. Amèn wi epi l vle pou madanm li bay fanmi l anpil bagay epi w kòmanse bay moun kòmanse bay fanmi l amèn wi pou fè l santi ke li dwe bay fanmi w lapè Bondye avè w se levanjil la sa egal bay moun koto la lanmen di al fè byen pou moun lakay ou al fè byen al fè byen pou moun lakay ou al fè byen pou anndan legliz ou al fè byen pou paran w al fè byen pou zanmi w e pa plenyen pou ap plenyen. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Amèn wi. E Bib la di, gade non, sibi, daprè 1 Korentyen chapit 6, sibi, soufri lenjistis dèzòt, ka etan kretyen, ou pa ka pral rele kretyen parèy ou nan leta, nan tribinal, si Jezi te soufri, mwen avè w nou dwe soufri. Bon, se yon pwoblèm ke mwen avè w nou genyen, nou pa dakò pou n soufri pou moun anndan legliz. Amèn wi. Tandike Lesenyè te soufri pou nou. Si l te soufri pou nou, se pou n soufri pou moun. Lapè Bondye avè w. Katriyèm mwayen pou yon nonm konbat la èn, se vèsè 32 a 35. An nou li l anvan nou ba w sa sijè l la. Li di, Si vous aimez ceux qui vous aiment, quel gré vous en saura-t-on? Les pécheurs aussi aiment ceux qui les aiment. Si vous faites du bien à ceux qui vous font du bien, quel gré vous en saura-t-on? Les pécheurs aussi agissent de même. Konbyen moun ki avè m la jiskaprezan? Ou la toujou? Amen. Et si vous prêtez à ceux de qui vous espérez recevoir, quel gré vous en saura-t-on? Les pécheurs aussi prêtent aux pécheurs afin de recevoir la pareille. Egal, men sa l di wi. Mais aimez vos ennemis, faites du bien et prêtez sans espérer, et votre récompense sera grande dans les cieux, et vous serez fils du Très-Haut, car il est bon pour les ingrats et pour les méchants. Amen. M renmen vèsè a paske Bondye bon pou tout moun. Bondye bon pou ni mechan, ni lougawou, ni chanpwèl. Li fè solèy leve sou tout moun. Li bay tout moun dlo pou bwè. Li bay tout moun manje pou manje. Li pran swen tout moun malgre eta w. Ou menm tou etan kretyen, se pou w dakò pou w vole au-delà de la réciprocité. Amen. Bay moun kretyen kote w la lanmen di l vole pi wo. Vole pi wo. E katriyèm mwayen an, wi. Katriyèm mwayen an se vole pi wo. Ale au-delà de la réciprocité. Konbyen moun ki tande m la? Vole pi wo, ale odela de la resiprosite. Menm si l pa fè w byen, fè l byen. Menm si l pa vle wè w, vle wè l. Menm si l pa ba ou, ba li. Konbyen moun ki avè m la? Menm si l pa renmen w, renmen l. Menm si l pa prete w, prete l. Amèn wi. Paske w pa annafè avè l, se avèk Letènèl ou annafè. Konbyen moun ki dakò ak sa la? Si ou dakò pou fè levanjil la konsa, kote lahèn nan pral pase pou l chita la? Li pap gen kote non. Senkyèmman, senkyèm mwayen ou gen pou konbat lahèn, se être miséricordieux. D'après le verset 36, li di, soyez donc miséricordieux, et comme votre Père est miséricordieux. Soyez donc miséricordieux comme votre Père est miséricordieux. Konbyen moun ki avè m la? Lè w fann vant mizerikòd, ou jwenn konpasyon ladan l. Ay, lè w jwenn konpasyon, se moun ki gen kè sansib. Moun ki gen kè sansib, ki pa renmen wè moun ap soufri. Jezi ap mache nan lari a, li jwenn yon dam, li pa bezwen konnen l. Epi dam sa, kòd mare ren, kòd mare tèt, kòd, dam nan ap rele. Poukisa l ap rele? On grenn pitit, se li k tout li. Men pitit sa gen dwa atè, men pitit sa nan sèkèy, men l pral antere. Bib la di, Jezi gon konpasyon k pran li. Amèn wi. Jezi gon konpasyon. Amèn. An nou di beni swa Letènèl. Mezanmi, m annafè avèk yon Dye de konpasyon. Amèn wi. M annafè ak yon Dye de konpasyon. Jezi gon sèl konpasyon k pran li. Epi menm kote a, li di met sèkèy la atè. Lè yo met sèkèy la atè, ou konn ki mèvèy ki pase? Jezi di ti gason an, leve! Paske nan sikonstans sa, dlo, ou te mèt bay madanm nan sik, li pa t ap ka konsole l. Yo te mèt ba l kòb, li pa t ap ka konsole. Yo te mèt ba li tout byen latè, li pa t ap ka konsole. Men sa k te ka konsole l la, Jezi bay li. Egal li mizerikòdye, li konpatisan. Ou menm tou etan kretyen, se pou w konpatisan. Ou pa ka nan levanjil pou kè w di. Gen de zak ou nèg ap fè madanm nan anndan kay se nèg kè di. M sonje Ozetazini, yon madanm, apre nou fin preche, yon prann sur la haine ki kanpe nan mikwo, li pa ezite devan tout piblik, l ap konfese, e m bezwen sa fèt isi a, fò l fèt, paske gen bagay ki merite regle isi a, e gen bagay ki merite deklare. Madanm nan ap konfese, li leve rad li pou l moutre nou kòman l ap diskite yon bagay a mari l. Pandan l ap diskite, nèg la pran li, li ba l plizyè so pete tout ren dam nan. Se nan mare, dam nan oblije met ren l. Konbyen moun ki tande m la a? Egal l ap konfese sa an piblik pou l di, ay, m gen rezon pou m rayi nonm nan, paske l terib twòp. Men, lè w se kretyen, menm lè moun nan fin fè w bagay la k fè w mal, wi, amèn, wi, gon kote lè w reflechi, se pou w gen konpasyon, se pou w gen mizerikòd. Konbyen moun ki vle gen mizerikòd aswè a? An nou di, beni swa Letènèl. A wi, Bondye vle sa. Bondye vle moun ki gen kè sansib. Bondye renmen moun ki gen kè nan men. Ou wè lè w nan levanjil ou gen kè sansib, ou gen kè nan men, ou pa gen plas pou lahèn non. Ou pa gen plas pou rankin non. Ou pa gen plas pou vanjans non. Gen de bagay ou ta vin pou fè, kou w sonje Jezi, amèn wi, kou w sonje kontak ou ak Jezi, kou w sonje relasyon ak Jezi, ou wè w pa gen kouraj pou poze kalite aksyon sa. Men gen nèg nan levanjil kè yo di. Nèg yo terib, nèg yo move, nèg yo brital, nèg yo voye pye. A bon, pa reponn. M pa renmen sa non mesye. Bon nou avè m la n ap tann. Lapè Bondye avè w. Nèg yo voye pye. Gen nèg ki voye kalòt e k pase lòd sevè. Lòd sevè. Piga w di sa lakay. Si w gen malè di sa w antrave. E l ap fè lòt presyon ankò sou byeneme a. Gen nèg non sèlman k ap voye kalòt, li pa bay kòb nan kay. Se lòt malerèz la ki pou degaje l, ap goumen pou regle tout bagay. Yo pa janm konn sa l fè ak kòb li. Konbyen moun ki avè m la? A nèg konsa, nèg kè di. Gen nèg k ap mache grennen pitit. Avè nou m ap pale, w ap vin pran pòz. M pa renmen lè w ap pran pòz inosan w lan non. Amèn! Mache grennen pitit, li pa pran swen yo, li pa okipe yo, se mechanste li ye. Ou pa gen mizerikòd nan kè w. Konbyen moun ki tande m la? Gen moun isit ki vwayaje epi ki kite fanmi w ann Ayiti ap mande charite. Ou okouran de sa? Sa pa touche w, sa pa manyen w. Konbyen moun ki avè m la? Bib la vle se pou gen kè sansib, se pou gen kè nan men. Amèn, amèn, amèn. Ou mèt pa di amèn, m ap di l pou kont mwen, amèn. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen, di l kote kè sansib ou, kote kè sansib ou, kote kè nan men w. Amèn wi. Kote kè sansib ou, kote kè nan men w. Ou pa ka nan levanjil pou mechan. Ou pa ka nan levanjil pou kè di. Amèn wi. Ou pa ka nan levanjil pou ap met mari w anba anbago. Bagay la gen 3 mwa w di m pa pran kontak. M pa pran kontak, moun pa manyen m, moun pa touche. Lapè Bondye avè w wi. E paske w gen kè di, paske w ap itilize le sexe pou w vanje w. Se pi vye bagay ou te ka fè nan vi w. Paske ou te pran yon desizyon devan Dye e devan lèzòm. Konbyen moun ki avè m la? Pou kò w pa t pou ou, pou l te rete pou moun nan, ou pa ka itilize sa kounye a pou w konprann lè w gen bagay ou pou tranche a moun nan, se sa pou w itilize. Tout moun ki fè sa, se lach ou ye. Se yon lach ou ye, se yon lespri Kayen k sou ou. Oh, apa w pa reponn sa menm. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Pa sèvi avèk bagay, pa sèvi avèk eleman w, avèk enstriman w pou fè moun soufri. Paske nan levanjil, ou pa gen dwa gen kè di, ou pa gen dwa gen kè sere, men se pou w gen kè mou, lapè Bondye avè w, paske se kè Jezi ou genyen. Konbyen moun ki gen kè Jezi la? M pap gen kè, woy, reponn avè m, di m pap gen kè Kayen, m pap gen kè Kayen, m pap gen kè Lisifè, se kè Jezi pou m genyen. Reponn avè m, se kè Jezi pou m gen. Repete avè m, se kè Jezi pou m gen. Lapè Bondye avè w. Lè w gen kè sansib, gen bagay ou pa ka fè. Lè w gen kè sansib, gen bagay ou pa ka di. Gen moun ki fè manti sou moun wi. Epi l ale l temwaye di sa l di a se vre e l konnen se manti l ap fè pou l ka antere moun nan. Lapè Bondye avè w. Ou pa gen kè nan men monchè. Lapè avè w wi. Ou fè rele moun nan nan tribinal, fè lapolis arete l, yo mete l nan prizon. Ou konnen se vanje w ap vanje. Ou rete la, w ap fè l pran baton, w ap fè l bwè prizon. Ou pa fè yon entèvansyon, kè w pa fè w mal. E jodi a m vin rele anmwe kont tout kretyen k ap rele mari l nan tribinal, madanm nan tribinal, k ap rele polis anndan kay la. Se pa polis pou rele, se Jezi pou rele. Ou twonpe w dadrès, lapè Bondye avè w. Ou twonpe w dadrès, ou pa konn ki moun pou rele, lapè Bondye avè w. Gon chante ki di m rele, lè tantasyon vin sou chemen m e m pa wè devan, li di rele Jezi, rele, rele, lè m nan ka, Jezi, m nan tristès, Jezi, m nan dekourajman, Jezi, m nan pwoblèm, Jezi, m nan mizè, Jezi, m anba tray, Jezi, y ap fè m pase traka, Jezi, y ap fè m desepsyon, Jezi, tou sa w non m fè m, Jezi, m pa gen lòt rekou, Jezi, m pa gen lòt zanmi, Jezi, m pa gen moun ki ka delivre m, Jezi, e pa lapolis. Amèn, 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 amèn. Woy, lapè Bondye avè w. Bondye ap rantre anndan vant kay ou la. Bagay yo ap pase vre. Gen moun ki gen kè yo tèlman di. Byeneme, pa di m ap vekse w non, men se sa. Kouman w ta vle kwè pou w nan yon kay? Nan kay la, mesye a fè w konfyans. Kòm madanm, ou mennen lòt nèg vin desann nan kay la. Ou di yo se kouzen w. Ou di yo se fanmi w. Li dakò vre se fanmi w. Amèn. Li tèlman fè w konfyans menm veye l pa veye w avè l. Bon, w ak nèg la nan kay la. Gen moun je yo chèch tout bon wi. Ou ak nèg la nan kay la. Ou fè pitit. Ou bay nèg la kout pitit. Malgre sa w ap fè l pase mizè anndan kay la. Gen moun mezanmi ki nan levanjil m ap mande ki kè w genyen. Èske pa lisifè voye w sou ban? Si se Jezi nan eta sa a? Pou moun gen kè di, nan pran bay mari w kout pitit. A bon, w pa ka reponn, bon, sa w gen la? M pa renmen sa non. Lè w chita la, moun yo pran pòz tankou se yon pil ti sen, Sent Bènadèt, sent. Non monchè, koute, lapè Bondye avè w. Bondye konn lavi w. M pa renmen lè n rive nan pwen an pou w ret frèt kon mab. Se pou w ouvè bouch ou pou w pale. Lapè Bondye avè w. Paske lè w fè peche w anba kabann, Jezi deklare l sou chè. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou pa gen dwa sa. Ou nan levanjil pou w ap bay kout pitit, pou w ap bay kout madanm. Lapè Bondye avè w. E pou w sot deyò, lè w soti, w al nan lòt fi, madanm nan nan kay la ap pase mizè. Amèn wi, ou rantre byen ta epi lè w rantre ou mare bouch ou, ou boude, piga moun di w on mo, epi lè w fin okipe gwo fonksyon legliz, epi w pase lòd sevè, ou di madanm ou gade si w gen malè di pastè a m bay mwen biznis mwen, se mwen k konn sa m ap fè w pe. Avè w m ap pale, avè w m ap pale, avè w m ap pale, lapè avè w. Kouman w ta vle kwè yon nèg rele, ou rele dyak. Epi m mande lidè yo tou, moun n ap met nan pozisyon yo, se pou n chèche priye, jene, pou Bondye di nou ki moun pou n met nan pozisyon. On nèg pa ka di l rele dyak, epi l pase nwit ap goumen ak pitit fi l pou l kouche avèk li. Sa l pa gen kè Bondye. Konbyen moun la k ap kouche ak kouzen w, k ap kouche ak kouzin ou, k ap kouche ak frè w, k ap kouche ak sè w, k ap kouche ak fanmi w? Lapè Bondye avè w. Ou la! Bondye konnen vi w. Bondye konn eta w. Bondye konn peche w. Kè w di monchè, ou tande tout levanjil sa, ou kontinye kenbe nan eta sa. Ou pa tonbe devan Bondye. Ou pa tonbe. Ou pa tonbe. Ou vle al nan lanfè. Ou vle peri. Lapè Bondye avè. M di être miséricordieux. Sizyèmman, sizyèm mwayen nou gen pou n konbat la haine, se si yon moun ale la, l pa fouti di m eta l twò ta. Lapè Bondye avè w. Bon, m panse bagay la ka twò cho, w leve w al pipi, w al tout bagay. Men, ou pa fouti di m li twò ta. Jodi a, Bondye pran w nan men, sa w di. Lapè Bondye avè w. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Sanble bagay la ap manyen la. Bay moun kote w la lanmen, di kite Bondye manyen w, kite Bondye manyen w, kite Bondye manyen w, kite Leseyè manyen w. Lapè Bondye avè w, kite Leseyè manyen w. Lapè Bondye avè w, kite Bondye manyen w. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l kite Bondye manyen w. Kite Bondye manyen w, e li k pou manyen w. Lapè Bondye avè w. Sizyèmman, l di, ne jugez point, et vous ne serez point jugés. Ne condamnez point, et vous ne serez point condamnés. Absolvez, et vous serez absous. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Ou la, mes frères, c'est le verset 37 qui dit, jugez selon la justice. Jugez selon la justice. Konbyen moun ki avè nou la? Jugez comment? Selon la justice. Ou pa ka nan levanjil pou ap fè fo jijman, pou ap fè vye jijman, pou ap fè jijman temerè. Lè m di jugez selon la justice, m konnen gen de fwaye ki pa janm chita pou yo pale. Epi bagay ap pase, mouvman ap fèt, jès ap fèt, aktivite ap fèt, bagay yo ap anvlimen, ka ap moute sou ka, bagay yo pa janm tranche. Epi, ou menm, ou pa janm chita a moun nan pou poze kesyon, pou konn kijan bagay yo ye. Lòt la pa janm chita pou l pale, epi nou tout ap mache di afè pa nou. Tandike sa w ap mache di yo manti yo ye. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. M pa konn si w penetre sa m ap di a. M di se pou jije selon lajistis. Ou pa kab pa chita pou w tranche bagay la ak moun nan, pou w konnen, pou w okouran, epi pou w ap jije sou aparans, pou w ap fè jijman temerè. E jodi a se metye pwotestan. Depi l wè de moun ansanm, li pa konn rezon k fè moun nan ansanm. Epi bri kouri di m te wè entèl tèl jan. M sonje gon bri konsa k te kouri ann Ayiti. Yon byeneme ki leve k al mande yon dyòb nan yon otèl. E l jwenn dyòb la. Men lè l fèk jwenn dyòb la, l pa kapab gentan al di legliz li sa. E puisqu'il en est ainsi, gon dyak k ap pase zòn 10, 11 è di swa, Lè manmzèl ap soti nan otèl la. Konbyen moun ki avè m la? Epi, moun nan wè l de lwen, l pa menm rele l pou l ta di, Byenneme, sa w ap fè la? Pou l ta ba l esplikasyon. Konbyen moun ki tande m la? Li kouri, l al di pastè a ak tout komite a, m bare entèl ap sot nan otèl a 10, 11 è di swa. Lapè Bondye avè w. Komite a menm ki pa gen jijman, yo rele pitit la. Sa w t ap fè nan otèl a 10, 11 è di swa? Pitit la vin pou pale, yo di, ey, ou pa gen lapawòl. Manman sesi, yo mete pou li. Lapè Bondye avè w. Lè pitit la vini, lè sa l te gen règ li sou li, li di, mezanmi, ban m yon chans non pou m di yon mo. Yo di, non, ou pa gen lapawòl. Ou konn mesye komite tèt chaje sa. Avan m ap pale wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Gen nèg ki toujou sou jije, men l p ap jije tèt l anvan. Konbyen moun ki avè m la? Yo pa gen lapawòl. Epi di pitit la ou pa gen lapawòl. Ti pitit la vire, l ale. Li te gen règ li sou li. Li san monte, epi l vin kangrennen, li mouri. E lè l mouri, li te gen yon frè l, yo di k te domaje tou sou chèz woulant. Lè frè a wè sè l mouri, e se sè a k t ap pran swen l, li fon move san tou, l mouri. Égal dans une église, deux cadavres allongés, deux cadavres allongés, epi san rezon. Kounye a la, se nan jou antèman an. Epi, mesye ki mèt travay la, le patron, li vini, li di anvan yo selebre antèman an, se pou li di des mots sur les dépouilles mortelles. Epi l parèt, li rale fèy de diskou li, epi l ap konplimante les dépouilles de la sœur pou l di, kòm ou t on bon moun nan travay la, ou te toujou ap ede nou, ap ban nou bon konsèy, ap pale nou de Jezi, de levanjil, sa k pase w ki fè w al mouri la? Epi pandan misye ap kriye, e lè sa pastè a ap okouran, se travay sè a t ap travay, se pa nan tenten l te ye, ap vin kriye di, o Seyè, men dyab ap vin ravi mouton yo nan men m, li twò ta. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Aprann jije selon lajistis. Nou pa ka nan levanjil pou n tankou yon pil trèt. Yon pil trèt! Bann trèt! K ap bay tripotay sou moun. Li pa janm al kot moun nan epi l baton. Moun nan adwat li baton, agoch baton. Li mayèt pou moun nan. Lapè Bondye avè w. M chita kote w ap pale m mal. M ap adore avè w w ap pale m mal. Ou pa janm fè yon chita pou diskite avè m, pou konn kijan bagay la ye, pou n ta wè sa n ta fè. Lapè Bondye avè w, men se kondanasyon, nou menm pwotestan, se kòmsi w gon bwat kondanasyon w ap mache met lakay moun. Lè a rive pou sa sispann! Sispann kondane moun! Ki moun ou ye? Jije avèk jistis! Lapè Bondye avè w. Lapè avè w, wi. Dans une église, de byenneme k leve k al fè yon misyon. E sa m ap di w la, petèt gen moun la ki gen dwa konnen l. Lè y al fè misyon an, epi yo renmen, men se nan yon gwoup, wi, gwoup moun, wi. Epi ki bri k kouri, entèl al nan peyi la, entèl, y al pran plezi yo. Egal ou imajine. Lè moun sa yo tounen, legliz rele yo pou jije. Lapè Bondye avè w. Dam nan vin jwenn non l nan lari. Mesye a tèlman fè sezisman. Misye sezi, misye mouri. Sezisman wi. Fi a non l vann kòm yon dam, gade non, se yon pwostitye. Epi e nan misyon wi yo te al ak yon gwoup moun. Yo pa janm poze yo kesyon pou yo okouran. Epi mentnan, ou konn sa k vin pase? Sa k vin pase, se kèlke zane aprè lamò, tifi sa a jou antèman l tèlman sezi, se yon pye bwa l moute wi, pou l lage kò l atè, si pa t gen moun ki te la, li t ap mouri. Gen de bagay moun fè w vrèman, ou pa wè sa w ta fè ankò, men Lesenyè voye di w, pa tiye tèt ou. Petèt gen moun ki la k vle tiye tèt ou. Lesenyè voye di, pa tiye tèt ou. Li konn fè jijman. Li va eklèsi w. Lapè Bondye avè w. Gen de fòmasyon Bondye ap ba ou, se kite l kite moun ap plonje sou tèt ou pou l tou fòme w. Amèn wi. Men bay moun kote w la lanmen, di l pa okipe sa moun ap di de ou. Amèn wi. Tou manti pa fon, di l tou manti pa fon. Bay moun kote w la lanmen, di l tou manti pa fon. Pa okipe yo, tou manti pa fon. Bay moun dèyè do w la lanmen, di l sa, pa okipe yo, tou manti pa fon. Tou manti pa fon. Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Epi, koute wi, se kèlke ane aprè, lè mesye a fin mouri, sèvant lan vin jwenn yon lòt moun pale avè l, epi yo vin marye, e se mesye sa k ap esplike ke se li k pran vijinite madanm li. Li jwenn li vyèj, tandike bri te kouri sou li ke l se pwostitye. Bann pwotestan bouch lanvè, lang nou pa ret atè, kite tripòt. Gen moun lang li se fèy kann, lang li se jilèt, li wè l pale, li pa wè l pale, l ap rache, l ap koupe. Bondye bezwen w delivre aswè a. Se pou w jije selon lajistis. Si w pa konn bagay la, al chèche konnen l. Dekwa pou w fè yon jijman ki dwat. Konbyen moun ki avè nou la? Setyèm mwayen pou w domine, pou w konbat lahèn, se être un disciple accompli, d'après le verset 40. Gade l avèk mwen, à la gloire de Dieu. Le Seigneur ap pale a disip li yo, li di, le disciple n'est pas plus que le maître, mais tout disciple accompli sera comme son maître. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di si mwen menm ki mèt la, m te yon bwa vè, yo te fè m soufri konsa, e ou menm? Poukisa w pè soufri? Si w se disip Bondye, se pou w dakò pou w soufri. Konbyen moun ki dakò ak sa? Se pou w dakò pou yo fè manti sou do w. Limanite fè yon manti sou Jezi. Yo fè Jezi, yo fè tout moun konprann ke Jezi se pi gwo mechan ki te ka genyen e y al jije l pami lè kriminèl. Yo mete l kòm kriminèl pandan ke l inosan. Li mouri nan mitan kriminèl. Men se pou l te ka sove kriminèl. An nou di beni swa Letènèl. Si yo jije w, si yo kondane w, si yo mete w yon kote pou yo antere w, pa kriye, men ale desann ou nan nivo a, paske sanble gen moun Bondye vle w al sove nan zòn nan. Lapè Bondye avè w. M pa kwè w konprann sa m di a. Al sove moun nan zòn nan. Bondye gen travay ki pou fèt. M ap fini. M di, uityèmman, non sèlman ou dwe yon disip akonpli, men, uityèmman, pou w konbat lahèn, se pou w konsantre w an premye sou eta pa w anvan w wè eta lòt moun. Daprè vèsè 41 e 42, li di, Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu pas la poutre qui est dans ton œil? Ou comment peux-tu dire à ton frère, Frère, laisse-moi ôter la paille qui est dans ton œil, toi qui ne vois pas la poutre qui est dans tes yeux? Hypocrite! Ôtez la paille qui est dans l'œil, dans ton œil, de ton œil. Ôtez la poutre, premièrement, la poutre de ton œil, et alors tu verras comment ôter la paille qui est dans l'œil de ton frère. Pi gwo pwoblèm ke mwen avè w nou genyen nan levanjil, nou renmen wè eta moun. A ou pa tande, m pa tande. M pa tande w. Lapè Bondye avè w. Pa kite dyab la fè w fatige non. Paske si w t ap chante la, w t ap danse pou m al pase sa m pa konnen. Amèn wi. Men pa moman kote pou levanjil ap tonbe epi pou w pran pòz ou pa la. Se pou w la. Bay moun kote w la lanmen, di yo di w e pou w la. E pou w la. Sa w gentan gen la? E pou w la. Lapè Bondye avè w. Se pou w la. Premièrement, se concentrer sur son état avant de voir ou de considérer les autres. Paske gen moun nan levanjil ki renmen wè moun, men pa wè tèt li. Depi e moun ou renmen, ou pap janm wè tèt ou. Mesaj sa k ap preche aswè a la, ou gen pou wè gen moun k ap di gwo amèn, men se pou moun l ap di amèn. Ou gen pou wè gen moun k ap di amèn, paske pwotestan gen yon metye, se voye tèt la adwat di amèn. Lè w wè l voye tèt la adwat la, sa vle di ou chita adwat mwen, sa se pou ou. Ou wè l voye tèt la agoch, li di w amèn, sa vle di ou agoch mwen menm, sa se pou ou. Ou gen dwa wè l voye tèt li dèyè tyap, li di sa e pou ou menm ki sa dèyè m nan. Amèn wi. Men l pa janm ka wè eta l. Aswè a, piga w vin la avèk, amèn wi, piga w vin la avèk pèl pou pele voye sou moun, men vini avèk rato pou rale, depi se sa k di, pou di sa a se pou mwen, sa a se pou mwen, sa a se pou mwen, epi m pral egzamine tèt mwen pou m wè si m konsa vre, e si m konsa pou m al priye pou Bondye korije m. Men se pou m sispann voye tèt mwen sou moun, voye pwent sou moun, pou m di jodi a entèl jwenn apa l. E mwen menm? Lè w lonje dwèt sa a sou moun, gen 3 ki di w, e ou menm? E gen menm pous la, amèn wi, ki konn vire sou ou, l di, e ou menm? Lè w lonje yon dwèt sou moun, ou akize moun nan, gen plizyè ki lonje sou ou. Nevyèmman, nou di, se pou maîtriser la base de votre vie, pou ke bouch ou kapab delivre. Gade vèsè sa yo avèk mwen, à la gloire de Dieu, rapidement, paske m pa vle kenbe w twòp. Li di, ce n'est pas un bon arbre qui porte du mauvais fruit, ni un mauvais arbre qui porte du bon fruit. Car chaque arbre se reconnaît à son fruit. On ne cueille pas de figues sur les épines, et l'on ne vendange pas des raisins sur les ronces. L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur, et le méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Konbyen moun ki avè nou la? Sa vle di, si w tonbe pale anpil, w ap di betiz, se sa k anndan w w ap met deyò. E gen kretyen, lè l gon pwoblèm lakay li, se betiz li di. Se joure l joure. Apa w pa reponn? Bon, w di l vre. Pou moun kanpe nan figi mari w, w ap trete l de chyen, de kochon, gad figi bèt la. Ou kanpe nan figi mari w, madanm ou, w ap trete l de koze, de moun santi. Ou konn sa m vle di a. M p ap di tout detay, men w konn sa m vle di a. De moun santi. Ou ladann w ap joure de moun santi. Ou gentan konprann tou sa m ap di. Lè yon moun kanpe, ou gen bagay sa yo anndan lestomak ou, se pou w mande Bondye pou l delivre w. Se pa chita pou w ap di, oh se ou ki te fè m di l, se ou ki te fè m fè bagay devan m ou te fè m di l. An, ou pa wè lè Moyiz te fè kòlè l. Malgre se Izrayèl ki fè l fè kòlè, kiyès moun Bondye jije? Moyiz. Repete, kiyès Bondye jije? Moyiz. Kiyès Bondye jije? Moyiz. Paske se Moyiz ki fè kòlè. Pa janm kanpe pou di entèl fè w peche. Entèl mèt ap peche, ou menm se pou w aji byen. Pa okipe moun k ap peche k pou fè w aji mal. Apa w pa reponn? Oh oh, ou bouke? Lapè avè w. Si m t ap di w w ap delivre. Si m t ap di w pòt pral ouvè. Amèn wi. Si m t ap di w miray ou yo pral kraze, ou t ap kontan. Men kijan pou miray ou fè kraze si w nan peche? Demon k rele lahèn nan, se demon sa k fè Lespri Bondye pa ka desann anndan legliz wi. Se demon sa lè la glwa de Dye vin pou manifeste, ou konn wè prezans Bondye parèt nan legliz la, l vle fè dega, epi lahèn bloke l. Paske twòp moun gen bagay anndan kè yo ki ta merite deklare met deyò, ki ta merite konfese. Anvan Lespri Bondye jwenn kote pou l chita. Bondye pa nan blòf, mes frères. Lapè Bondye avè w. M di dizyèmman, se pou itilize le pardon réciproque, daprè Kolosyen chapit 3, vèsè 5. Ou dakò pou li l avè m? Kolosyen 3, vèsè 5. Mwen de pwen ankò pou m fini, dekwa pou w ka pa nève. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Kolosyen chapit 3, vèsè 5. M konn gen moun k ap chèche Kolosyen nan Korentyen. Lapè Bondye avè w. Èske Bib ou nan men w? Pati sa a, m ta renmen nou li l ansanm. M ta renmen nou li l ansanm. Ou li l ansanm avè m. Epi n ap kòmanse, n ap plonje. Konbyen moun ki vle kòmanse? Li di, ou la, Bib ou nan men w? Nou prale? 3, 4, n ap kòmanse. Faites donc mourir ce qui dans vos membres est terrestre. Apa m pa tande w. La débauche, l'impureté, les passions, les mauvais désirs, la cupidité, qui est une idolâtrie. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchiez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Konbyen moun ki avè m la? Mais maintenant, ansanm, ansanm. Mais maintenant, renoncez à toutes choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles équivoques qui pourraient sortir de votre bouche. Verset 9. Ne mentez pas les uns aux autres, vous étant dépouillés du vieil homme et de ses œuvres, et ayant revêtu l'homme nouveau qui se renouvelle dans la connaissance selon l'image de celui qui l'a créé. Il n'y a ici ni grec, ni juif, ni circoncis, ni incirconcis, ni barbare, ni scythe, ni esclave, ni libre, mais Christ est tout et en tous. Moun ki pa gen Bib yo ret bèbè. Espre m fè. Ann kontinye. Lapè Bondye avè w. Vèsè 12. Ann kontinye. Ainsi donc, comme des élus de Dieu, saints et bien-aimés, revêtez-vous de sentiments de compassion, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Supportez-vous les uns les autres. Et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement, de même que Christ vous a pardonné. Pardonnez-vous aussi. Mais par-dessus toutes ces choses, ou la, ou la, ann nou di béni soit l'Éternel, non, pou m tande w. Ok, ou pa gen Bib. E don nan, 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 bagay la ou te vini. Lapè Bondye avè w. E legliz ou te vini. Par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de l'amour qui est le lien de la perfection. Konbyen moun ki avè m la? E vèsè sa m renmen l anpil. Revêtez-vous de l'amour qui est le lien de la perfection. Konbyen moun ki avè nou la? Itilize sa m rele le pardon réciproque. Yè swa m te ouvè zèl mwen sou li. Konprann? Depi w pa dakò pou itilize padon resipwòk, bagay la ap pase mal anndan an. Ou pa dakò pou mande padon? A men, tout bagay ou pa dakò pou mande padon, yo ret nan kè moun wi. Lapè Bondye avè w. Se pou w mande padon, epi pou Bondye ka padone. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Itilize le pardon réciproque, men itilize osi le pardon. Aprann mande Bondye padon. Aprann konfese peche w. Lè w vin nan prezans Bondye, se pa chita plede bay Bondye manti. Gen moun k ap konfese peche l, li bay Bondye manti. O wi Seyè, m vin devan w, pi gwo vòlè a se mwen, pi gwo koken an se mwen, pi gwo mètdam nan se mwen, pi gwo chèf lougawou a se mwen, Seyè, m vin di w sa. Epi ou menm, si w ta tande sa, epi w ba pou kenbe l, ou di, bon, se ou k manje pitit mwen, m resi kenbe w. L ap joure pou l di gade w joure l lougawou. Se paske w pa dwat nan konfesyon w ap fè a. La konfesyon se ale dwat. Si w fè kòlè pou di Seyè m vin mande w padon pou kòlè. Si w pale moun mal pou di Seyè wi, m pran konsyans. Gen moun ki chita la k pa janm pran konsyans. Lapè Bondye avè w. Bay moun kote w la lanmen di pran konsyans. W ap fè yon levanjil se pou w pran konsyans. Lapè avè w. Bay moun dèyè do w la lanmen di se pou w pran konsyans. Si w pa vle pran konsyans nan levanjil, ou p ap avanse. Onzyèmman, m ret yon grenn pou m delivre w sou lakwa. Onzyèmman, itilize le jeûne, veille de nuit et prière pour désarmer la bombe de la haine. Manman. Egzanp, Jakòb anfas Ezayi. Konbyen moun ki vle itilize vèy de nwi? Itilize jèn. Paske gen de moman w rive, ou santi gen moun ki antrave sou lestomak ou. Se kot Bondye pou ale wi. Pou al di Seyè sa misye fè m nan men l antrave sou lestomak mwen. M pa ka pran lasèn avè l e m p ap ka al nan syèl avè l. Se pou w delivre m. E pandan w ap delivre m, delivre moun nan tou. Paske Jakòb, lòske l pral jwenn ak Ezayi, Bib la di, Ezayi conçut de la haine. Conçu, sa vle di Ezayi ansent. Ezayi ansent Jakòb. Li genyen l nan kè l. L ap veye lanmò paran yo pou l moutre Jakòb sa l peze. Men Jakòb kounye a dwe tounen pou l al rankontre ak Ezayi. Ou avè m la? Lè Jakòb gade wè l pral tounen vre pou l jwenn ak Ezayi. Ay! Jakòb santi rankont lan tèrib pou li. Li oblije rantre nan yon kwen. Li voye tout moun devan. Epi l kanpe nan yon vèy de nwi tout nannuit pou l di, Seyè, bra m pran nan moulen. M pral peye sa m te fè. M pral rankontre yon gwo kòlèt. Toutotan w pa beni m, m p ap lage w. Ti nonm sa jwenn mwen, l ap peze m, l ap prita mwen, l ap fè m pase nan yon je zegwi. Lapè avè w wi. Egal m vin kote w papa, toutotan w pa beni m, m p ap lage w. Sa Bondye te fè? Bondye delivre l, Bondye dezame bonm lan. Lè l al sou Esayi, li jwenn Esayi gentan delivre anba dyab la èn nan. Konbyen moun ki vle delivre anba demon sa? Se pou w rantre nan jèn ak lapriyè. Pou m fini, anvan m fini, gen Pyè an prizon. Pyè an prizon, ki nan prizon akoz de la haine d'Hérode. Hérode move. Bondye gen jan wi pou l delivre w. Konbyen moun ki avè m la? Hérode move. Ezayi nan, Pyè nan prizon. Legliz gade l wè Hérode boude, li mete misye nan prizon. Legliz rantre nan yon sèl vèy de nwi. Epi ki legliz? Yon ti gwoup dam wi. Gen moun k ap vin di nou twò piti pou n sèvi Bondye, nou twò piti pou n reyalize de grann choz, nou twò piti pou n fè de pwodij. O non de Jezi, nou ka fè gwo bagay. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser kisa? Des forteresses. Konbyen moun ki vle pou prizon dyab la kraze? Se pou l kraze, se pou konplo dyab la kraze, se pou konbinezon an kraze, se pou ti pil gwo pil la kraze, se pou fò dyab la kraze. Kote l ap tire sou ou a, se pou l kraze. Zam li anplwaye kont ou an, se pou l kraze. An nou di beni swa Letènèl. Manman bagay la dwòl. Pyè nan prizon. Lè tout moun konprann ke Pyè demen si Dye ve pral mouri anba men Ewòd, anba la haine d'Hérode contre le christianisme, lè yo voye je yo, amèn wi, amèn wi, lè yo voye je yo, yo jwenn sèvitè Bondye a, amèn wi, nan nwit lan gon bagay ki pase. Bay moun kote w la lanmen, di lè Bondye ap delivre m nan nwit lan, gon bagay ki pou pase. Lè Bondye ap delivre m nan nwit lan, gon bagay ki pou pase. Konbyen moun ki avè m la? Bay lanmen, di lè Bondye ap delivre m nan nwit lan, gon bagay ki pou pase. Konbyen moun k ap tann yon bagay ki pou pase nan nwit lan? Fòk gon bagay ki pase. O non de Jezi, fòk gon bagay ki pase. Dyab la mèt move, fòk gon bagay ki pase. Misye mèt eksite, fòk gon bagay ki pase. Konbyen moun ki kwè gon bagay ki pou pase? Woy, lapè Bondye avè w. La Bible di, nan nwit lan wi, pandan misye kouche l ap dòmi, gen de kote w rive w pa ka fè efò ankò non. Ou oblije reziyen w, ou di sa l fè se sa. Ou di si gen Bondye vre m ap tann sa l ap fè. Pyè do di si gen Bondye m ap tann sa l ap fè. Lapriyè ap bouyi anndan, epi lapriyè oblije rantre nan syèl al detache yon anj mennen sou latè. Konbyen moun ki vle fè Bondye desann sou latè? Lapè Bondye avè w. An nou di beni swa Letènèl. Woy, bay moun kote w la lanmen, di degaje w fè Bondye desann. Degaje w fè Bondye desann. Degaje w fè pwisans lan desann. Degaje w fè gras la desann. Degaje w fè benediksyon an desann. Degaje w! Manman! Mezanmi, Pyè gade, li wè yon anj ki annik vini touche l, ki di l, leve, leve. Amèn. Pyè ap soti, li met senti nan tay li, nan mitan kat eskwad de kat sòlda, 16 sòlda pretoryen, nèg byen antrene, byen prepare nan lame womèn. M pa konn si w avè m la. Sòlda wa wi, papa. Epi, dòmi pran yo, lè Lesentespri ap delivre w, li pa respekte sòlda, li pa respekte demon, li te mèt gwo demon, gwo baka, lapè Bondye avè w wi. Sòlda wa, sòlda pa wa, sòlda anprè, tout se radòt. Jou Jezi ap resisite, te gen gwo sòlda, tout sòlda gaga, metye Jezi se fè vakabon gaga, se fè gwo nèg gaga, se fè chèlbè gaga, se fè gwo chabrak gaga. Konbyen moun ki avè m la? Lapè Bondye avè w. Lè w pase sou yo, yo pa konnen. Bay moun kote w la lanmen, di n ap pase sou yo. O non de Jezi, n ap pase sou yo. O non de Jezi, n ap mache sou yo. O non de Jezi, n ap mache sou yo. Se pou nou delivre. Lapè Bondye avè w. Pyè gade, Pyè wè. Li travèse premye pòt, dezyèm pòt, gwo baryè. Epi misye wè l deyò. Lapè Bondye avè w. Gen de kote w ye, sèl Jezi ki ka mete w deyò. Konbyen moun ki vle wè w deyò? Amèn wi. Konbyen moun ki vle wè w deyò aswè a? Fò w aprann jene. Fò w aprann priye. Fò w aprann fè vèy de nwi. Paske si w pa priye, ou p ap ka kraze dyab ki devan w lan. Vye dyab rasyal ki anpeche w konvèti a. Se pou w jene priye pou dyab sa soti nan lavi w. Gen de dyab rasyal ki di w p ap janm anyen. Non sèlman met vye mès nan ou, met defo nan ou, men dekwa tout gason jwenn ou, pou yo jwenn ou ak tout vye mès yo, ak vye defo yo, pou tout choute w, pou yo di yo pa bezwen w. Aswè a fòk gen moun k ap jene pou kraze vye dyab sa yo. Konbyen moun ki vle mache sou dyab sa? Ban m fini. Ou delivre. Douzyèmman pou m fini. Ou konn sa pou itilize? Itilize lè w fin priye kont defo yo ou kwè Bondye delivre w, itilize yon gwo zam ki rele la louwanj e le kòmandman. M pa konn si w avè m la. La louwanj e le kòmandman. Le kòmandman, m wè predikatè yo neglije l nan mesaj. M pa vle w neglije l. Paske gen de kote Bondye fin delivre w, se yon lòd sèlman pou w pase. M pa konn si w avè m la. Ou kwè w tande sa m di a? Gen de kote Bondye fin delivre w, se yon lòd sèlman pou w pase. Pou w di, m'ordonne dans le nom de Jésus. Konbyen moun ki kwè se chèf ou ye? Bay moun kote w la lanmen, di m chèf. M chèf. Epi gwo chèf ankò. Lapè Bondye avè w. Lapè avè w wi. Oh, ou pa tande non. M di m se chèf. Di moun kote w la m se chèf. Oh oh. M pa konn si an jwèt w ap di l. Men chèf ki pa ret a chèf. M se gwo chèf. Menm kote w m ap pale w la m se gwo chèf. M arete gwo dyab. M minote gwo baka. M pa konn si w avè m la. Oh, dyab Frans lan te di m p ap vin isi. Letènèl fè m arete sa, m minote sa, mete sa anba kòd. Lapè avè w wi. Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Bay moun kote w la lanmen, di ou bezwen kat lavi etènèl ou pou mache arete dyab. Ou bezwen kat lavi etènèl ou pou arete dyab. Konbyen moun ki vle arete dyab? Arete baka. Pase lòd pou yo ba w pase. La louange. Egzanp Pòl e Silas. Manman. Actes des Apôtres 16. Ou avè m la? Pòl e Silas, nèg yo rive anndan prizon an, yo woule yo anba bwa. Yo di Satan, oke, se kou sa w pote, m pral pase yon vitès sou ou. Men se, m kwè e premyè fwa dyab la pral dekouvri sa louwanj gen anba pye l. De zòm sensè. De zòm dwat, de zòm onèt, de zòm ki pa gen youn nan kè lòt. M pa konn si w avè m la. E pa menm jan a pastè jodi yo non, lè de pastè se yon chè, epi pou youn ap goumen. Ou konprann, youn ap voye pwent pou lòt, sa dèyè pase pi devan. Non, e pa yo menm. Se de zòm de Dye ki pa gen lòt bagay y ap defann. Se Jezi y ap defann. M pa konn sa w ap defann isi a mwen. E Jezi m ap defann mwen menm. Bay moun kote w la men di l sa, di l se Jezi m ap defann. Se yon kesyon de Jezi m ap defann. De nèg yo, de mesye yo, lapè avè w. De mesye yo ini kè yo. Epi nèg yo anndan prizon an kòmanse chante. Nèg yo chante, yo adore, nèg yo louwe. M gen enpresyon nèg yo rive nan moman y ap danse devan la gloire de Dieu. Lapè Bondye avè w. Bib la di m, lè w ap priye, se nechèl ou pran w moute nan syèl. Men lè w ap louwe, se pa moute w moute, men se syèl ki desann vin jwenn. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande. Amèn wi. Labib di m ke Bondye chita nan mitan lwanj. Kote l chita mes frères? Nan mitan lwanj. Konbyen moun ki avè m la? Ke moun ki gen zòrèy pou tande, tande. Pandan mesye ap louwe, lòske la glwa de Dye ap desann, ap vide, pou benediksyon tonbe, lè la glwa de Dye yon kote, li pa aksepte wè moun nan chenn, li pa aksepte wè moun nan prizon, li pa aksepte wè moun nan minòt, li pa aksepte wè moun malad, li pa aksepte wè moun gen pwoblèm. La glwa de Dye desann, li jwenn mesye yo nan prizon. Premye bagay anj delivrans lan fè, li pase prizon yon sèl kout mas, li kraze sa. Konbyen moun ki. tonbe nou pou kraze prizon. Lapè Bondye avè w, wi. Pandan prizon ap kraze, epi gade don, gen yon lòt anj menm, ou konn gen anj ki pi move ke lòt, anj ki pi swa, rale kle a, epi l rantre, l ap deklete moun ki minote nan pye, nan ponyèt, pou di retire minòt, paske kote Jezi ye, pa ka gen minòt. E sa k fè aswè a, piske Jezi la, gen moun ki minote la, se pou minòt la kase, se pou chenn nan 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 kase. Manman, lapè avè w. Ou la? Ou la? Ou la? Anmwey! Lapè avè w wi! Metye Jezi se kraze miray! Metye Jezi se kraze konplo! Metye Jezi se kraze konbinezon! Metye Jezi se retire moun nan prizon! Metye Jezi se kase kòd yo. Metye Jezi se retire minòt. Touye m rache m mwen menm banm Jezi sa. Amèn wi. Ou te gon minòt nan men w, nan bra w. Dyab la te di w pap janm anyen. Bondye kenbe w, li leve w an diyite. Men kounye a ou la, w ap bay Bondye glwa. Leve men w anlè di beni swa Letènèl. An nou bat yon bravo pou Jezi ki merite glwa. Louange et l'honneur au siècle des siècles. Amen. Lapè Bondye avè w. Le Seigneur vle w delivre anba gwo demon sa ki rele la haine. Èske w dakò pou w delivre? Ou pral bese tèt ou kounye a. Alelouya. Ou pral bese tèt ou kounye a. Ou pral di, Senyè, ede m itilize tout ekipman ou mande yo. Ede m itilize yo. Epi, Senyè, pou kòmanse detache demon sa a nan mwen. Epi w ap wè ou te bloke. Gen kote w debloke. W ap wè w te pèdi prezans Bondye. Gen kote w kòmanse kontra ak prezans Bondye. W ap wè Bondye pa nan rantre sòti nan lavi w. Men w ap wè l chita la. Li demere dans un cœur d'amour, dans un cœur rempli d'amour, dans un cœur délivré. Oh wi, le Seigneur ap fè sa. Ouvè kè w sèlman. Si gen moun ki santi le Sentespri akize w nan sa k sot ap di la yo, ou va deplase pandan ke tout tèt bese, tout zye fèmen. Ou va deplase vin devan o non de Jezi.